Bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm. Jodi an nou vin pataje yon bòn nouvèl ansanm avè w, kisa l ye? Ou menm ki gen ide pou rantre nan peyi Nikaragwa, videyo sa se pou ou. Peyi Nikaragwa ouvri pòt li pou Ayisyen rantre ak paspò sèlman, san deba ak paspò sèlman. Men pa kont, li egzije kèk dokiman w ap gen bezwen akonpanye de paspò w pou w kapab vwayaje nan peyi Nikaragwa. Nou vin pataje ansanm avè w kèk dokiman w ap gen bezwen akonpanye de paspò w pou w vwayaje nan peyi Nikaragwa. Non pa n se Soirilus Nosler, se toujou yon kontantman bò kote pa n pou n avè w nan ide enfòme w. E n ap pwofite okazyon sa a pou n salye tout ansyen abòne n yo e tout nouvo abòne n yo ki toujou pran leswen pou gade videyo n yo e pataje yo. Waw! Sa fè n plezi anpil e w pa konnen ki volim de kontantman ke w mete sou kè n a chak fwa w pran leswen pou w gade videyo n yo e pataje yo. Sa motive n plis pou n chèche plis kontni pou n pataje ansanm avè w. E n ap envite w kontinye swiv nou sou TikTok, sou Facebook e sou YouTube osi. N ap toujou pibliye de kontni k ap itil ou. Ok, san pèdi tan, n ap demare, nou pral pataje ansanm avè w lis dokiman w ap gen bezwen pou w vwayaje nan peyi Nikaragwa. An premye lye, w ap gen bezwen paspò ayisyen w ki gen validite 6 mwa sou li. Dezyèmman, peyi Nikaragwa mete yon fòmilè disponib ke w ap telechaje atravè PDF pou w ranpli l. E fòmilè sa li prezante an espanyòl. Si toutfwa ou pa gen yon ide an espanyòl, w ap jis chèche yon tradiksyon pou ede w ranpli fòmilè sa. Si toutfwa tou ou pa kapab, si ou gen yon pwòch ou, w ap jis abòde l pou wè kòman li kapab ede w. E w ap gen bezwen yon tès kovid 19 ki pa difisil, e w ap gen bezwen osi yon tès fyèv jòn. Sa ka enpe konplike ke tès kovid 19 lan. E pa bliye fòmilè sa, pandan w fin ranpli l, si w gen vwayaj ou, w ap gen bezwen voye l ale avèk antisipasyon. Pran pa egzanp, yon semèn davans, 3 jou, 4 jou, w ap gen bezwen voye l ale avèk antisipasyon. Gen moun k ap mande kòman m ap fè voye l ale. W ap voye l ale nan yon imèl ke gouvènman an genyen disponib. Si toutfwa w ta renmen konnen imèl la, jis kite yon kòmantè e nou menm n ap kite imèl la atravè yon kòmantè anba videyo a. Anpil kesyon ap poze, èske Nikaragwa se yon gran peyi ki fè tout Ayisyen fou pou ale? Men pa bliye, Nikaragwa se yon peyi fwontalye, atravè fwontyè l gen avèk lòt peyi k ap fasilite Ayisyen yo rantre Meksik, e pa bliye detèminasyon an se kay Tonton Sam. N ap jis pataje kat jewografi Amerik Latin nan ansanm avè w, w ap wè pakou a lè ou fin rantre Nikaragwa, si m pa twonpe m w ap travèse Salvadò epi Gwatemala pou kapab rantre Meksik, e lè w rive Meksik, tèt frèt pou rantre nan peyi kay Tonton Sam. Si w gen bezwen plis done, jis kite kòmantè, si w gen bezwen plis enfòmasyon pou w ka plis klè, kite kòmantè, n ap toujou la pou n enfòme w e pou pote plis kontni pou ou. Pa fè tèt cho, moun k ap mande w pakèt lajan pou rantre nan peyi Nikaragwa, e pa bliye lè w fin rantre Nikaragwa, w ap gen bezwen kòb ankò pou travèse Salvadò e pou travèse Gwatemala pou kapab rantre Meksik. E arive Meksik, si w poko nan aktivite, w ap gen bezwen ti kòb pou w fonksyone jis pou rantre nan peyi Tonton Sam. Pa bliye destinasyon an se pou rive kay Tonton Sam. Ok, se te avèk anpil kontantman pou n te ansanm avè w, pou n te enfòme w.